Nou konn konbyen fwa Richie kite Zenglen, m pa t aksepte? Kòman kite a? Richie kite, gen yon nèg ki sòti vini avèk yon pakèt milyon dola, li vle, li di se Richie pou l genyen, se El Pozo, se sesi, li ofri Richie yon kòb. Richie vini, Richie di m Brutus, a monchè, a manadjè sa ke nou genyen an, m jwenn yon òf la, si ke e pa gon bagay ki fèt m ap pran l wi. Gon nèg ki ba misye yon pakèt lajan. Kounye a la mwen mwen tèlman renmen Richie, m pa ka pèdi Richie. Mwen di Zenglen kraze depi Richie ale Zenglen kraze. Donk li di m li kite. M ap pale m ap pale bagay atè. 2000, lane 2000. Kounye a la, kèt. M di maestro W ap lage m vre e Richie di Brutus m pa ka pa m pa ka pra pran avantaj sa. Gon nèg yo rele m pa vle site non l men se te yon gwo to toyan nan Miami ki bay misye yon kòb. Se paske alepòk Achille Saint Hilaire m t ap m t ap anrejistre Extra nimewo 2 avèk Reginald avèk Frero epi Achille Saint Hilaire wè m nan studio a li di maestro sa k ap pase la pou jan pèp la renmen Zenglen tout moun renmen Zenglen a m pa tande gen pwoblèm. Misye di pale avè m non si se lajan ke m ka ede w pou kenbe Zenglen. Epi m di misye, misye di m find out konbyen lajan. M di misye pa gen pwoblèm non, m pran yon reyinyon avèk Richie, m di Richie konbyen kòb nèg la ofri w pou pou ki pou al fè yon lòt djaz. Richie ban m yon premye chif, enben m di Maestro pou pa kite Zenglen, m pral travay sou sa. Li di m depi w ka vini avè l. E epi lè m pran yon reyinyon mwen menm avèk Richie avèk envestisè a, lè m di envestisè a men konbyen kòb Richie te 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 mande wi, epi Richie rele m nan chanm paske lakay li m t ale, li rele m nan chanm nan li di Brutus ou fou e pa kòb sa non m te mande. Epi kòb la vin doub. Kounye a la, wè kòb la vin doub epi m di maestro pa gen pwoblèm paske mwen menm mwen pa vle pèdi w nan Zenglen. Menm lè mwen menm mwen pa rete anyen, kèlkeswa sa m jwenn nan m ap annik ba w tout pou rete. Epi m di nèg la men konbyen kòb, pa pa pa, nèg la se yon nèg ki te renmen Zenglen epi l te gen kòb la, li di enben oke pa gen pwoblèm Brutus, e demen m ap fè chèk la. M kondwi m ale West Palm Beach. W al kache l. M kondwi machin mwen, m gen 75 mil dola an likid nan bak, nan kòf machin mwen, m pral sove Zenglen. Donk, sa se yon premyè fwa. Men èske w te, nou ba Richie 75 mil dola? E m ba l pi fò. Li di m ke. E pou di biznis la pa gen kòb, maestro gen kòb. Li gen kòb. M ba l pi fò epi l di m konsa men ki lòt moun ki ta pral kite, fò m fè jès a tèl moun, tèl moun. Kounye a w achte moun yo pou yo tou. Wi, pou tout moun rete, pou gwoup la rete ansanm. Epi, m ap montre w nan ki nivo ke m renmen nèg y ap di m pa site non an wi. Eskize m, m oblije ban nou verite paske nou gen dwa pa t ko rantre isi oubyen nou pa t ko nan radyo. E mwen menm, m nan kwizin nan avèk Richie, se yon pwodisè, yon mizisyen ke m renmen anpil. M toujou di sa. Donk, m te vle kenbe l nan Zenglen. M tèlman renmen talan li, sa ke travay ke l ap fè. Epi li di m bay El Pozo, paske El Pozo ta prale tou, bay Nicky, Nicky ta prale tou, bay Reginald, tèl bagay, li ta prale tou. Epi. Kounye a ou menm ou just distribiye. Wi, pou m ka kenbe Zenglen. M bay tout 75 mil dola. Epi, sa se yon premye fwa. Dezyèm fwa a, se nan lan 2010, lè l anonse ke li p ap rete, li pral fè yon djaz a Gazzman. M fè yon mwa ap di maestro, nou pa ka kraze sa, nou pa ka kite sa. Men, li di m, Brutus, m oblije ale, m pa wè kisa m pral regle jan djaz la ye la. M di fwa sa, m pa kwè m pral jwenn yon nèg ki pral ban m yon 80 mil dola ankò. Donk, epi m eksplike nou. Sa.